pataje avè w. De pwen an, premyè pwen an se konfyans, dezyèm pwen an se obeyi, obeyisans. Maten nou vle pale ti kras oubyen un peu de la vie Abraham, ki se papa lafwa. Alelouya. Bondye pale avèk Abraham, epi Abraham obeyi. Nan obeyisans Abraham, Bondye fè l pwomès l ap devni yon gran nasyon. Malgre Abraham pa t gen pitit, pou ki m di w sa, Izmayèl pa konte. Enben, li fè Abraram pwomès l ap bay yon gran nasyon. Pitit pitit li pral tankou grenn sab bò lanmè, e tout lemonn antye va konnen non li. E li bay garanti, li di, yon moun ki beni Abraram, non sèlman w beni Abraram, benediksyon ap tounen vin jwenn ou tou. Men si yon moun madichonnen Abraram, òm de Dye a, ou menm tou w ap madichonnen. Kèl gran privilèj! Kèl favè yon lòm twouve devan Bondye. Jodi a, nou pral wè nan lafwa avèk obeyisans, lè nou obeyi Bondye. Lè lavwa de Dye pale epi nou obeyi Bondye. Enben, se nan sans sa nou pral wè nou ka rive gran. Nou di sa chak jou, se pa klas ou te fè, se pa fanmi ou sòti, se pa ran sosyal ou, se pa entèlijans ou. Men se paske, ou konprann? Ou gen konfyans nan Bondye. Enben, Abraram obeyi lavwa de Dye. Bondye pale avè l, li obeyi. Jodi a ou pral wè, pa gen konfyans san sakrifis. Pa gen renmen san sakrifis. Bondye di Abraram, deplase, kite peyi w. Nou pral jwenn sa nan Jenèz chapit 12, vèsè 1 a kontinye. Bondye beni legliz la. Li di Abraram deplase, kite peyi w la, kite manman w, papa w, tout byen w yo. Men ou va ale nan peyi m va montre w la. Li pa menm konn ki bò. Abraram obeyi? Obeyi. Sa se obeyisans. Men pa di obeyi paske li gen lafwa. Oke? E sa pa rete konsa, sa avanse. Malgre sa, lè a te pase, sa pa te fasil. Nan dènye tan yo, Bondye ba l pitit pwomès la, ki se Izaak. Bondye di Abraram, pitit gason, sèl pitit ou a, pitit ou renmen anpil la, bon ti gason w lan, e m vle sou montay la, sou mòn nan, pou al ofri l ban mwen an sakrifis. Sa m renmen nan Bondye, Bondye chouchoute Abraram, sèl pitit gason w lan, bon ti gason w lan, ou konprann? M vle pou al ofri l ban mwen. Jis, l ap wè, l ap sansibilize Abraram, pou yo di Abraram di a, on sèl la m gen, ou konprann? On sèl pitit gason w lan, pou al ofri l ban mwen. Jodi a, anpil moun ta renmen gran, men yo deside fè sa yo vle, sitou nan legliz. Anpil moun ta renmen beni, men yo pa vle sa Bondye vle. Kote sa ap soti? Kote l ap soti? Si Bondye pa avè w, w a travay jis w a bout, jis ou vle gen venn foule, ou p ap ka rive kote w vle rive a. Paske gen bagay sèl Bondye ki ka fè yo. Ou wè nou ka travay 10 an, 15 an, 20 an, Bondye travay yon sèl jou. Epi tout bagay, tout etènite anvayi. Ou konprann? Jodi a, se pou m tande lavwa de Dye. Lè Bondye pale, nan vwa l pale a, nan sa l di w la, se la li pral delivre w. La li pral beni w. Men e si w te refize? Bondye beni w wi. Men jodi a nou wè lafwa avèk obeyisans. Kòman nou dwe gen lafwa, kòman nou obeyi? Enben, Bondye mande Abraram pou l al ofri sèl pitit la. Abraram al ofri l. Enben, jodi a, sa rete pou tout tan gen tan. Abraram, papa lafwa. Jodi a, pou nou, ki moun ki gen lafwa? Yon kesyon m ap poze, m ap reponn li ankò. Lè yon moun gen lafwa, kòman l konpòte? Kòman l aji? N a bay yon ti egzanp. Lè w pral wè ou menm si w gen lafwa. Lafwa mache avèk obeyisans. Lafwa mache avèk sakrifis. Lafwa mache avèk bay. Sa w pa renmen an. Men bon, Lespri Bondye di pou m di nou maten an. Sa w pa renmen an. Ou konprann? Lafwa mache ak bay. Ki moun ki bay? Moun ki panse si l bay l ap resevwa. Lafwa ye oubyen pa lafwa? Lafwa. Men jodi a pa wè moun ki bay, li di, Jezi menm di sa, li di moun ki chich peng yo, y ap kout pi peng, e se pòv y ap pi pòv. Gon sakrifis pou fè nan Bondye, Bondye p ap gade konsa. Jodi a nou wè Abraram dakò bay Izarak. an sakrifis, sèl pitit li a. Pou kiyès ki pale ak Abraram? Jodi a, si Lespri Bondye pale ak nenpòt moun nan sal la, anpil moun, li pa jeneral. Se yon bagay ki pa nan avantaj a yo, y ap di sa se pa Satan, y ap di se yon bèt djab. Paske sa pa nan avantaj a yo. Men de se sa, de se yon benediksyon, vwa a di, y ap di mwen se pral nan non Jezi. Bondye beni w wi. Amen. Sa se Bondye avè w. Sa vle di, nou di lakay Bondye, gen anpil eprèv, gen anpil tantasyon, men Bondye gen egzamen espesyal li pase moun ki di yo kretyen yo. Kisa egzamen an ye? Bondye beni legliz la. Amen. Abraram te pase pa egzamen an. Bondye pase premyè egzamen, li di l kite peyi w a. Kisa l fè? Li kite l. Kounye a, li jwenn yon pòsyon gras ak tout benediksyon paske l te obeyi Bondye. Bagay sa pa rete l. Bondye wè sanble Abraram lan se yon nèg k ap obeyi l. Li pral fè yon pi gran wout ak Abraram. Petèt chak lè yon moun lekòl, chak klas ou pase, se pa monte w monte, apre se pou w pase. Enben, Abraram te fè yon klas, kounye a li fè yon lòt klas apa. Donk lè Abraram te fè reto, kounye a li pral fè filo. Deplase a, se te reto a, men kounye a men filo a. Li di, ban m Izarak, ou konprann, an sakrifis, men filo a. Abraram dakò, li pran Izarak de tout kè, l al ofri l. Enben, se jodi a, non sa rete Abraram, papa lafwa. Si yon moun gen lafwa, ou se lafanmi, ou se ras Abraram. De lafwa, ou fè yon sèl ak Abraram. Men èske ou ka egzèse lafwa la? Èske ou ka fè Bondye santi se yon moun ki gen lafwa ye? Èske ou ka fè moun k ap viv bò kote w santi ou se yon moun ki gen lafwa? Èske moun ka konprann ou, yo ka pale de ou, yo di wi, entèl se yon òm de la foi? Kisa k pral demontre sa? Fason w viv, fason w konpòte ou konpòte, moun wè jan w ap viv, moun konnen w. Jodi a sa pa osi fasil pou obeyi Bondye, epi pou dakò sakrifis. Sakrifis. Jodi a gen anpil bagay, gen anpil kote nou vle ale, gen anpil bagay nou bezwen reyisi, gen anpil benediksyon nou bezwen. Men jodi a nou bezwen tande lavwa de Dye pou nou obeyi. Epitou, si Bondye rive avè nou nan egzamen an, konprann, èske n ap pèdi egzamen an? Èske n ap reyisi? Egzamen an, se yon bagay ou pa vle, se yon bagay ki pa bon pou ou, se yon bagay ki difisil, ou konprann? Se yon bagay ki lou, se pa yon bagay ki lejè. Men kòman, lè moman an rive nan egzamen an? Gen anpil moun ki rive nan egzamen an, yo tonbe, al refè laklas. Rekòmanse a zewo. Konbyen moun maten an ki pa renmen, ki pa ta renmen tounen a zewo? Bondye beni legliz la wi. Moun ki pa ta renmen tounen a zewo maten an, lè w tande la voix de Dieu, pa nenpòt vwa ki se la voix de Dieu, obeyi. Bondye bay sekrè a, men nou pa vle, nou pa sou sa. Bondye di, se pou nou obeyi san konprann. Gen bagay depi w santi de Dieu, pa mande kòl, pa mande nan ki sous li sòti. Sèlman m santi de Dieu, epi m obeyi. Men malgre nou konnen l, nou gen revelasyon an, konprann? Bondye pale avè nou, nou rete menm moun nan. Bon, nou vin pi rèd. N ap tann yon delivrans? N ap tann yon gras? Ki kote? N ap tann yon onksyon? Jodi a m pral di nou sa, depi yon moun pa gen krentif pou Bondye, menm si w te legliz la, se yon mò an vakans ou ye. E m pral di yon bagay maten an, gen moun k ap priye Bondye, gen moun k ap priye Bondye, yo pa gen gwo vwa. Yo priye nan ti vwa ki piti. Epi Bondye bese zòrèy li, li tande, paske se yon sèvitè l k ap pale, se yon sèvant li k ap pale. Men gen moun k ap pale, yo monte sou montay la. Bondye beni w wi. Pou yo pale jis pou Bondye ka tande yo. Epi Bondye fè sa. Vwa k ap pale a se ki vwa l ye? Sa se yon vwa ènmi. Bondye beni w wi. Bondye pa tande. Epi tou gen jan w priye tou, e gen dè zanj nan lespas ki bloke priyè a, li pa ka ale pi wo. E gen moun ou ye tou, priyè w pa ka rive pi wo pase pòt kay w. Bondye beni w, li pa ka ale lwen. Paske ou pa gen lafwa. Paske pawòl la di, Jezi a di, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Men poukisa se konsa legliz la ye? Men se paske nou pa kwè tout bon. Nou t ap pale, nou di, yon moun ki se moun legliz oubyen kretyen, oubyen pwotestan, m pa konnen kiyès ou ye, ou dwe gen rezèv. Kisa k rezèv la? Ni pou mari a, ni pou timoun yo, ni nan travay la, ni ak patwon an, ni ak vwazen an, ni nan mache a. Kisa k rezèv la? Gen kèk bagay ki rive, m ta aji, m ta goumen, m ta joure, men pou respè m gen pou Kris la, la crainte de Dieu, m oblije m aksepte soufrans la kòmsi l te nou. M pa pale. M pa pale. Gen de pisin pito w pran l, m pa jwe egzanp, yon moun achte nan men w, li ale peye w. Moun nan tonbe sou deran. Li ka achte a wi, sa w fè? Ou bay vag. Paske se vrè, se kretyen. Paske Jezi di, ni yon moun ki lèse tonbe nan fason sa a, w ap beni plis. Men èske legliz dakò? Non, legliz pa dakò. Gen moun ki panse, pastè pa kwè m, predikatè pa kwè m, dirijan pa kwè m, frè pa kwè m, m ap aji jan m vle. Jodi a, se sa ki san konsyans lan. Se menm sa k ap fè nou vin pran lasentsèn maten an, malgre ou pa nan kondisyon. Ou pa nan kondisyon. Si yo t ap ba ou, yo pran l. Egzanp, si w separe ak mari a, si w gen pwoblèm ak vwazen an, on homme de la, sa Bondye genyen l. Bondye di, aime ton prochain comme toi, comme toi-même. Ou konprann? Sa vle di, si w gon moun sou kè w, enben moun sa a, ou konprann, e l ap anpeche w parèt devan Bondye, paske w gon moun sou kè w. Men jodi a, se lakonsyans. Epi nou pral wè maten jodi a, pawòl la pale nan lang kreyòl, yon fason pou n fè la volonté de Dieu. E si legliz la, si Jezi vin la, anpil moun pa sove, se pa pawòl nou pa jwenn, se pa yon ansèyman nou pa jwenn, se pa Labib yo pa ouvè avèk nou, men se paske nou enkredil, nou gen kou rèd, nou pa vle. Enben, jodi a nou wè istwa Abraram kòm yon òm de Dieu, kòm yon òm de istwa de Dieu. Lavi Abraram, kòman l te ye? Sa te difisil, men konsa tou, apre Abraram te reyisi, ou konprann? Abraram se ta va nan epòk pa l la, se te yon premyè moun. Paske l te mache ak Bondye. Paske l te gen respè, ou konprann, pou Bondye. Men jodi a, nou bezwen gen lakrent de Dye. Yon mo kle, lakrent de Dye. Lakrent lan, kisa l ye? M pa ka di sa. M pa ka fè sa. M pa ka ale la. M pa ka aji konsa. Paske m gen yon je sou mwen. Mwen gen yon je sou mwen. Menm si m pa wè pè, mwen pa bezwen pè ni doute paske Sovè m ap veye. M pa ka fè sa. Gen moun ki sèlman engra, yo di, ban m fè sa, m pa mande padon. Ou pa kretyen. Ou pa kretyen. Jodi a, gen moun, se lè l fè aksyon an, yo pa wè ki moun li te ye. Jodi a, nenpòt moun ki fè ti aksyon, li ka fè gwo aksyon. Nenpòt moun ki pa gen krent pou Bondye, ou konprann, li ka kase yon kay. Li ka vòlè yon fanm. Li ka vòlè yon gason. Paske li san krent pou Bondye. Bondye a, Jezi a di, se pou nou pè moun ki ka tiye ni kò a, ni nanm lan. Men pou nou pè moun ki ka tiye kò a sèlman. Sa vle di, di nou, ki moun pou nou pè? Bondye. Bon, si w pa pè Bondye, bon, ou menm, ou menm. Bon, si yon moun pa pè Bondye, ou mèt lage l fè sa, sa pou li pa pè Bondye. Li pa pè Bondye. Jodi a nou te mache tou won, men nou pa wè sa non. Nou pral wè lavi Abraram. Lafwa Abraram te genyen. Enben, jodi a, sa rete kòm eritaj pou yon moun ki gen lafwa. Se pa fanmi w. Depi w deja gen Jezi, se pa fanmi nan pou gade. Se pa siyati w pou gade. Se pa klas ou te fè. Bondye beni w, wi. Se menm jan li di, yon fanm pa bèl fanm maten an, dèske l se grimèl, dèske l gen bèl otè, dèske li gen koka, dèske l gen gran cheve, dèske l gen gran chenèt, bagay nèg yo bezwen an, dèske li pale sou lang. Se pa sa. Men se lè li gen kalite. Se pa koulè yon moun ki fè yon moun, men se kalite a moun nan. Se sa Bondye mete nan men w. Se pa koulè w, se pa klas ou. Ou konprann? Men se kalite. Kalite. Jodi a, lè moun nan tande levanjil, pou l chanje, pou l sove nanm li, li ponpe, li fache. Gen bagay w ap wè legliz jodi a, se bagay menm nan lemonn ou prèske pa wè, li ra, men nan legliz li fasil. Bondye beni w wi. Malgre pou nou gon ènmi, men fò w konnen w gon ènmi. Gen bagay menm si ènmi an ta di w, lachè ta di w fè l, se pou w di non. Paske Bondye mwen p ap dakò. Paske tout sa w ap fè nan monn sa, gen de fason w ka fè l. Li gen de rezilta. Ki de rezilta? Si m pa fè l nan volonte Bondye, m fè l nan volonte sa. Si m pa viv pou Bondye, mwen viv pou sa. Men konbyen moun ki legliz, ki nan lasentsèn, ki nan kominyon ak Dye, men k ap viv pou Satan? Jodi a, legliz la dwe gade lavi yo tankou yon mont ki nan men yo. Men nou wè sa pa itilize ankò akòz de telefòn. Moun itilize se pou lè, yo itilize kòm bijou, ou konprann, m pa konnen. Enben, poukisa? Kisa m fè? Èske sa m pral fè a, èske Bondye dakò? Èske Bondye pa dakò? Ki lè l ye? Inè? Dezè? Ou konprann? M ap kontwole lè a, m ap kontwole tout sa m ap fè. Èske nan volonte Bondye oubyen nan volonte sa? Satan. Sa, si se volonte Satan, m pa fè l. Paske m se moun a bon Bondye. Se sa wi, ki pou fè w grandi. Epi w pa wè, tout w ap viv konsa, w ap grandi, li di, il faut réfléchir avant. angaje. Ou konprann? Men gen moun ki chaje, ou konprann? Bon, nou di menm bisiklèt gen fren, elikoptè gen fren, avyon anlè a gen fren, men pwotestan pa gen fren. Kòman pa gen fren? Gen bagay ou fè an pa gen fren, monchè. Ou ta fè yon ti reflechi, ou ta fè yon ti panse. Ou ta di non, pou moun gen bò kote m, pou frè sè yo k ap gade m, k ap konnen sa k ap pase, m pa ka fè sa. M pa ka ale la. M pa ka ale la. Bay twòp moun, rele moun, rele moun, tande m. Bondye beni w wi. Men depi w pa gen krent pou Bondye, ou konprann? Prezidan pa bezwen pale. Paske w pa pè Bondye. E si Bondye ta vle estène yon sèlman, tè a t ap tounen pou pousyè. E nou te di w sa avan yè, e gade sa k pase nan Pòtoprens nan konbyen? 35 minit, 35 segonn. Sa vle di, sa vle di, nou wè, ou konprann, Bondye sa se yon Bondye nou dwe gen respè pou li. E se Bondye ki ka fè tout bagay. E lè li di l avè nou, l avè nou tout bon. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Sa vle di, tè a mèt te tranble, menm si legliz la ta vle efondre, men si Bondye pou nou, ou konprann? Si legliz la vle efondre, men kanta nou menm, n ap sove, n ap sòti. Paske Bondye pou nou. Paske lè Bondye pou ou, ou gon lè. Bondye wi, ou pa ka ale san lè a. Paske lavi ou kontwole pa Lespri de Dye. Konbyen moun maten ki ta renmen pou lavi yo kontwole pa Lespri de Dye? Sèlman obeyi Bondye, wi. Epi kwè ke Bondye egziste, kwè ke Bondye fidèl, kwè ke Bondye ka fè tout bagay. Pa gen sekrè pou Bondye. Li wè nan lesekrè, li konnen. Sa vle di nan wout sa nou ye a, pou nou rive sove, pou nou rive delivre, se pou nou mache selon prensip. Jodi a, nenpòt moun k ap òganize konkou, konkou de kouri, konkou de manje, konkou de danse, men fòk moun nan antrene. Fòk li antrene selon prensip la pou l kapab patisipe. Jodi a, antrènman pa nou an, se pou n al nan syèl. Men se kòman nou antrene, kòman nou aprann. Alo? Sa vle di pou n al nan syèl la, pou n al patisipe nan nòs ti mouton an, ou konprann? Waw! Jodi a se pa yon afè de rad, bèl vès, inifòm k ap fwote. Men jodi a, Jezi mande se pou kè yo fwote. Li bezwen yon inyon de kè. Li bezwen yon desizyon pou n mache ak Bondye. Nou bezwen devwe. Li gen yon gwoup, wi, yo ka rele gwoup devwe pou Kris. Nou bezwen devwe pou nou sèvi Bondye. Jodi a nou plis gade moun. Nou plis konte sou moun. Sa fè nou an reta. E m chonje istwa pwofèt la avèk pwofèt Baal yo, ki se pwofèt Eli. Se pa Eli pwofèt non, se pa Eli sakrifikatè, Eli pwofèt. Lè li di mesye Baal yo, tann mèt nou an, li k ap dòmi, li ka fatige, l ap vini. Men, pil bwa nèg yo pa ka pran dife. Mèt a nèg yo an reta. Li di, men sa pou nou fè pou mwen. Pran dlo vide sou lotèl pa m nan. Vide dlo, vide dlo, vide dlo. Mezanmi, yon dlo, yon bwa, y ap bay dife, pa wè apèn. Y ap bay dlo, epi apre pou paswa alimèt. Konbyen y ap fè li pran? Li di, vide dlo. Wè, kisa Bondye fè? Li rann enposib yo posib. Non sèlman nan lavi an, non sèlman pou ou, men se pou legliz la. Bondye beni w. Men nou pa konprann sa, nou pa gen lafwa. Epi, pwofèt la pase nan rizib. L ap di li k ap dòmi, li ka grangou, li ka fatige, li ka pa al sela, ou konprann? Epi nan moman, koulè pa nèg yo fin pase, otèl pa nèg yo pa ka pran dife. Epi li sèlman mansyone non Bondye vivan an. Epi mari di nèg yo, vide dlo, dlo, li sèlman vide dlo, dlo fè basen anba bwa yo. Epi lè gade dife, dife pran. Bondye beni w wi. Se menm jan jodi a, gen moun k ap pale w mal, se dlo y ap vide. Ou konprann? Gen moun k ap di yo deyò, se dlo y ap vide. Jiske pou pa pran, pou dife a pa pran. Men depi se Bondye k ap fè l pran, dlo a pa ka anpeche l pran, l ap pran kanmenm. Bondye beni w wi. Bondye beni w. Move, nenpòt move jou yo pa ka fè dife a pa pran. Paske l ap pran kanmenm. Bondye beni w wi. Gen bagay, gen moun se dlo y ap vide sou ou, okipe w. Ou konprann? Men voye dife paw la ap eklate kanmenm. Enben se sa w bezwen nan maten an. Kwè. Ou konprann? Malgre 90 an, ou konprann, Sarayi, Abraram ap kouri nan 100 an, ou konprann, pa fè pitit. Lè zanj lan pote mesaj la, li di, lòt ane lè m tounen kon lè konsa, w ap gen yon bebe nan men w. Sara te sere dèyè rido a, li t ap ri. Li pa te, li panse sa, lè a te pase. Men nan Bondye, si Bondye gon randevou avè w, si gon pwomès avè w, ou konprann? Rete kwè revelasyon an, ou p ap mouri san li. Konbyen moun la maten gon revelasyon? On bagay Bondye te montre w nan dòmi, yon pwomès Bondye fè w maten an. Bondye beni legliz la wi. Nenpòt jan sa te ye, ou p ap mouri san li. Abraram pa t ka mouri san Izaak? Non, li pa posib. Paske se Bondye ki te di l. Paske tout sa Bondye di, li siyen anba l. Lè l pale, Letènite anba. Lè lòm pale, ou pa bezwen tann li, men se Bondye ki pale, ou mèt tann sa l te di l ap fè a, l ap fè l kanmenm. Se poutèt sa mwen, m pran pozisyon m, ou konprann, pou m pa bare pèsonn lakay Bondye. Wi, sa vle di si Bondye vle pase avè w, kote mwen m ka bare Bondye vle pase avè l? Non, ke w pase, o non de Jezi. Bondye beni w wi, paske Bondye se ak moun li vle. Pafwa w gade moun sou aparans, ou di entèl pa ka fè sa, entèl pa ka al la, ou konprann? E poutan, si se li Bondye chwazi, ou wè l deyò, men w pa konn anndan. Alo? Anndan se sèl Bondye ki konnen. Se si te ka bon sèvitè, lavi li. Men Bondye konn tout bagay. Se poutèt sa, ann pa gade moun sou aparans. Bondye sèvi ak moun li vle. Pafwa ou konn pran yon pozisyon, ou konn di petèt mèt magazen sa, mèt gwo otèl sa, mèt gwo biznis sa, genlè se entèl. Epi lè w gade, mèt la sanble ak moun k ap travay la. Alo? Li pa sanble mèt la. Fò ta di moun k ap travay la pi bwòdè, pi chèlbè, pi byen kanpe, pi gen bèl vizaj. Bondye beni w wi. Men epoutan, moun nan ou pa kwè a se li ki mèt la. Bondye beni w wi. Sa vle di lè sa a, ou gade lòt sou aparans. Jodi a, pa gade sou aparans. M ap sonje, m te al nan yon inivèsite, epi nou t al fè yon bagay, epi lè m rive, m jwenn yon pastè k ap di m, se yon pastè gwo vant, gwo nèg, epi, non, pastè a yon seksi, moun ki pote valiz pastè a, se yon nèg gwo vant. Epi lè yo parèt pou misye al priye, pou misye pase legliz la, depi nan pòt akèy yo, ay pran valiz a gwo nèg la, e yo mete yo chèz, yo pran chèz, yo mete gwo vant. Epi yo kite lòt la chita anba ansanm yo te ye. Epi se lè yo rele pastè André Jean vin preche, li wè se seksi a klap klap ki moute. Legliz la desonbre. Bon, men wi, kounye a li pran valiz la, li vin pase preche. Sa vle di, lòm lan gade lòm swa pa, se gwo vant lan pastè a. Gwo vant lan sa choute. Bondye beni w wi. Sa vle di tout moun ki la se gwo vant lan. E poutan, Bondye se konsa l ye. Ou konprann? Nou te wè nan chwa David. Ou konprann? Waw, Eliyab, on nèg byen kanpe. Selon prensip jwif yo, pou yon moun te pou yon moun te wa, fò w te gen bèl otè, fò w te gen bèl figi, fò w te gen bèl cheve, fò w men yo te detaye, yo te detaye moun nan yon fason, men ki moun pou li ye. Men Bondye pral fè yon chwa, men David ki pa gen kalite sa yo. Se sa k fè li te voye pwofèt la, li di pwofèt la, m ap voye w, men m ap devan. Paske konnen si se pwofèt la, pwofèt la t ap voye dyab wi. Paske pwofèt la pa 100% Dye. Paske mwen, bon Lespri nan li, men la, li de lachè tou. E lè li wè Eliyab kanpe bò lotèl la, li di, resanblman se sa, sanble se sa. Lespri di, Bondye di non, ou wè li te bèl, li te bo, mete l akote. Se pa nonm lan sa. Jodi a, si nou vle fè levanjil, ann pa gade pou swa pa, ni lemonn. Gen moun ou wè w pè l, e poutan si se evanjelis li t ap konvèti. Pa gade lòm sou aparans. Gen moun ki pè rasta. Gen moun ki fè rasta maten an, se pa paske li fè rasta pou yon metye, men yon moun fè li fè tou, pou inyoran. Egzanp, mete pantalon sou mis dèyè sinifi prizonye. Konbyen jenn gason k ap al prizonye yo ye? Yo fè yo, moun fè yo pa konn sa yo? Moun sa yo dwe padone yo. Ebyen se sa w pa dwe konnen, levanjil ki nan mòn lan ofri l a tout moun, san distenksyon. Epi Bondye pral pale nan kè a moun li vle a. La pa fè? Pa pè moun. Menm si yon moun te move moun, pou ou li pa move. Paske li pa ka fè w anyen, paske ou gon Bondye k ap veye sou ou. K ap veye sou ou. Ou konprann? Gen moun ou konn, moun ki pè moun, se moun ki manke lafwa. Gen moun de kote sa, entèl konn tiye moun, entèl konn fè bagay ki mal. Tout moun pè l. Men mwen kretyen, m pa ka pè l. M pa ka pè l. Ou konprann? Paske moun gon mèt. Bondye beni w wi. Se mèt la wi nou pa respekte, nou pa gen respè pou li konsa. Se mèt la wi nou pa konprann. Jezi di kisa l di? Jezi di mwen se avo. Pou fè ki? Pou defann nou wi, pou plede pou nou wi. Mwen si pa ta plede mwen m t ale deja. Bondye beni w wi. Lè konplo ap mare, kisa Jezi fè? L ap fè demach. Li te ap fè demach. Ebyen, se menm jan maten an, nou pral wè istwa Abraram nan obeyisans Abraram, nan lafwa Abraram, maten an, nou bezwen sa. E m ap di nou de pwen sa yo maten an, si nou dakò mache avè yo, omwen, nan kèlke jou ankò, kèlke mwa, n ap gen yon bèl temwayaj. N ap gen yon bèl temwayaj. W ap di, Seyè, m vle obeyi w. Seyè, m konnen w ka fè tout bagay. Mete pawòl la. M vle obeyi w, Seyè, m vle fè sa ou vle. Ou konprann? E m konnen ou ka fè tout bagay. Ou wè, enposib yo posib. Pwomès Bondye fè w la, ou pa rete konnen ki kote l ap soti. Bondye beni w, wi. Gen bagay ou pa fiske je w. Sèlman di Letènèl a, aji. M pa konn si w dakò maten avè m. Gen bagay ou pa fiske je w. Ou di Letènèl a, aji. Jodi a se mo sa yo nou pa tann ki fè nan reta. Jodi a, yon jèn fi bezwen yon jèn gason, li di mwen, nèg m bezwen an, mwen se yon.